Depi tann dat nou bezwen chèche moun. Sak pou di si enkoni sa pa konnen papa nou te gen lajan anpi li chache antre sou pou l ka manje lajan. Li di l ap ede nou epi vin manje lajan. Bon, tout moun konnen tout bagay papa nou boule Rosie. Sa w ap di la? Pa pale m de Paul menm, m ap leve kote w la la wi. E Paul enkoni, ou nèg m tande w gen mennaj ou menm konnen m poko konn figi nèg, sak fè m te wè figi enkoni an e paske m te wè l ap soti la m tande e mennaj ou. San m pa konn anyen l te vin chita la nan salon vin pale anyen sa vle di m te wè l ap sot nan chanm e mennaj ou. Ki bagay mennaj sa? E konsa mennaj fèt? Kounya men gentan w foure l nan dosye papa m. Pa foure moun nan dosye papa m non. Si nou pa ka jere l nou tou prefere w bay vag m jere l Anaï epi m fini. Ou serye Anaïs? Wi, m oblije di w sa. Bon m ap chèche moun ki ap fè menaj la koupe m sa sèk m pa nan fè menaj eskize m. Bon papa Rosie pa fè sa non. Madam Gayou. Wi Manno. Bon, m pa konn si m deranje w. Non w pa deranje m non, m ap tande w. Ok. Apremidi a m pase kote w pou m pote w plent pou mesye Vinci. Plent pou Vinci? Men kisa Vinci fè? Misye te ban m fè yon djòb pou li. M fin fè djòb la, misye pa vle ban m rès kòb mwen. Men ki jan de djòb konsa? Misye te voye m al touye Black pou li. Manno, kòman Vinci te voye w al tiye Black pou li an? Sa sa vle di? M pa konn kisa yo te gen, sèlman li ban m djòb la, li ban m mwatye kòb, li te rete mwatye kòb pou m. Jiskaprezan la, misye poko janm ka ban m kòb. Men Manno, se yon kriminèl? Si gen kriminèl, Vinci k kriminèl. Men non, se ou menm ki asepte fè l. Vinci ba w lajan epi ou menm w al fè l. Se ou menm ki kriminèl nan. M pa pase kote w pou te di m tout bagay sa yo. Sèlman m pase kote w pou di misye pou l ban mwen rès kòb mwen. Vinci ki rive nan nivo sa? Non m desu franchman. Se tout bagay sa yo k ap pase ke m pa janm okouran? M panse w te okouran de sa wi mwen menm. Fòk sa te pase konsa pou m te ka okouran. Jounen jodi a pou mari m al pote non kriminèl. Non. Kijan m te fè tonbe la? Men Manno, ou sipoze kenbe tèt ou wo. Gen de bagay ou pa sipoze mete tèt ou ladan l. Penenpòt moun nan te ofri w lajan. Paske lajan pa ka fè anyen pou ou lè w nan prizon. Jan de bagay sa yo fò w epanye yo Manno. Pran yon lòt direksyon avèk vi w. Paske li p ap mennen w nil pa. M tande sa w di a. Ou pa t mete vi moun ou pa ka ap detwi. Bon, sa te gentan fèt, nou kite sa. Men, Vinci pa ban m rès kòb. Men Manno, èske w ka di m poukisa li te voye w al tiye Black? Madam, m kwè kesyon sa se Vinci pou ta poze l wi. M pa konn anyen de sa. Ok? Kyèt. Bon, m pa rete tou non. Di misye pou mwen. Rès kòb la. Si l pa bay li, jan Black pa pase a, li menm l ap pase konsa tou. John Alensky nan mic la. Madam, m te gon randevou m vin vin kote w jodi an, menm ke m panse li twò ta, m te gon bagay mwen t ap regle, se a lè sa m te ka vini. M panse ke m ap jwenn yon bon repons. Wi Nayli, ou ta sipoze jwenn yon bon repons, men dezole. Kòman sa? Sensèman, mwen te bliye pale sa avèk mari m nan, e ou konnen mwen pa ka pran yon desizyon san ke mari m nan pa okouran. Men Gayou se te dènye espwa m wi paske w te di w t ap pran m. Men m pa janm di ke m p ap pran w. Se pa sa ke m di. Men e si mari w la pa dakò? Si mari w la pa dakò pa gen anyen w ap ka fè pou mwen non. M panse ke m ap pale ansanm avèk li. Dakò? Sa w ap fè ou prale. Epi m ap aranje m pou m fè sa. Epi m ban m kite nimewo m nan pou w. Pa gen pwoblèm, ban mwen li. Mèt ban mwen. Ban m mete l. Ok, ok ma chérie. Gade kounya nan ki sitiyasyon timoun yo tonbe. Tout sa se fòt ou Vinci. Ou tiye papa yo. Men kounya yo oblije mete kò yo nan lari pou y ap chèche travay tandike yo ta sipoze lekòl toujou. Gwosè fado sa w mete sou do Vinci. ou gen pou peye sa. E lè w ap peye l, m p ap peye l avè w. Kama gen pou l jije w. Wi. Kot limena a pral pou Nayli a, m pa wè l. E sa m ta pral mande w la Rosie? Depi maten m pa wè Nayli non. Bon ti Fi sa gon twò envalid nan kò l wi. Bon kounya m te wè Nayli pa t renmen sòti, kounya chak jou se sòti 24 Depi wè sa, kèk nèg gentan genyen k ap file l. Vire tounen l ap sòti. Bon si l gon pwoblèm, kiyès y ap rele? Sa ka rive l di sa tou an kachèt m pa konn. Ou serye Rosie? Fè sekrè pou li. Si Nayli te di m sa ou panse m t ap chita la a men m ap pase w nan jwèt? M ta renmen konn sa l ap regle nan la k fè l pa m ka chita la. L ap chèche. Kòmè li gen tout sekrè nan peyi. Limena! Yon jenn fanm ki ba w rete isi a oswa nan lari? Tout jounen nan lari ou rete, nan lari ou rete. An pou lontan pou moun wè. Genlè gen kèk nèg ou pa ka mennen yo la nan lari a pou al kote yo. Mezanmi sa nou pa konnen pi gran pase nou. Men kijan nou fè? Depi nou pa wè m nou toujou ap doute. Ou toujou nan sa nou pa konnen pi gran pase nou. Ba nou non. Ou pa konn lè w sòti fò w di moun. Travay ou t al chèche Nayli. Bon Rosie nou la nap pase jounen grangou, mwen nou konnen m pa ka soufri grangou depi m pase yon jou m pa manje. Ki bò t al fè travay sa? Nayli èske mwen machichi ki di w nou pa ka manje nou pa ka se nou k voye w al chèche travay? Chak jou Rosie al travay. M al travay lè m kouche m pa met manje nan kay la. Men Rosie semèn nan m bal manje. Nou poko touche nou soufri men pran pasyans depi m touche m pa toujou met manje nan kay la pou nou fè makèt met la pou nou. Men Rosie, m wè, Oh, ou egzajere machè. Oh Rosie, men lè papa m te la, mwen m t ap pi byen viv e ou menm sèlman, se chak mwa yo peye w, ou fè tout sa w te ka fè pou nou vre. M pa wè sa anyen la. Kounye a w pa santi w wont pou jan papa nou t ap byen mennen. Ki bò, ki bò l t al fè travay la? Travay se libète, m pa ka santi m wont. Ki bò t al chache travay la menm? Nan ki antrepriz ou t al chache travay la? Ki jan de travay manman? Ah, kay yon dam ki rele. Kay kiyès Nayli? Ou pa bezwen di kòman l rele. Kay kiyès sèvant? Sa vle di travay kay madanm pa chèche Nayli. Nayli ou serye? Ebyen, travay m travay ke m ap lage. Sa vle di Rosie ap travay mwen menm sa se vre m poko janm travay men m ap chèche travay. Sa vle di Nayli w al desann figi nou al travay kay madanm. Ebyen Rosie, travay se libète l ye ke m vòlè m ap fè sa k pa bon nan lari a. Ou pa manje byen? M pasi pala. Bon pou jan m ap fè sakrifis pou nou m al travay prèske chak jou m pa chita la pou m Depi m touche m achte bagay met nan kay la pou nou fè makèt epi ou pral bese figi nou ka mache kay sèvant pou al travay. Ah ou egzajere la li banm tèt mwen. Degaje w al mache. Ou wè sa w fè? Bon kounya w menm sa k pou w la Nayli? M di w m pral chèche yon travay. Rosie ap travay pou l ba nou manje. Mwen ou pa ka tann m jwenn travay la pou m ka ba w sa w bezwen? Ou pa ka travay tou? Kounya travay w al chèche, travay kay madanm w al chèche. Li pa anyen, sa pa anyen, y ap peye m chak mwa. Banm banm soti la pou ou. Yo tout ap vin di m sesi sela. Pa okipe yo, si m chita la m pa al chache travay lè fini yo tout pral bay. Mwen m lè papa m te la m pa t konn pase tout mizè sa yo non.